Ey fanatik mwen yo, e nou sou koze sikre la. Konprann se la n jwenn tout konpilasyon videyo pa m. Je m pa kapab ankò non. Jimmy tèlman twonpe m, tout sa m fè pou Jimmy, li pa ka bon non. Epa m wè tout la w kòmsi kòmsi wap konte segond pou chòv la wi. Sa vle di fò ou blaze m menm. Wap bat mwen? Lè m vin kote w pou ban m on konsèy wap ban mwen. Ok, ou wè Jimmy? Jimmy sa w wè a. Wè sèl sa w ka fè pou li, wap tcheke on veterinè pou fè chatre li. Paske toutotan Jimmy gen sak fè l cho a la. Fèk kare cho. Kòman sa? M santi m about vre wi Jiji. M santi m about tout sa m fè pou Jimmy, Jimmy toujou ap twonpe m. About fè m pa konn sa pou m fè pou li ankò non. M ba l, m ba l. M di w konsa e al chèche yon veterinè fè chatre salopri a. Depi l chatre, ou gen konpo. Kòman sa? M ba l, m di w Jimmy pa yon move moun. Talè, talè, talè. Jimmy pa yon move moun. Jimmy se moun kòmsi ki konprann. Ou pa ka pale mal de li. Ban m di w retounen a zewo. Ou pa ka pale. E Jimmy nou tap pale, retounen a zewo. A m prese. Kòman ou prese a? Wap bat mwen? Retounen a zewo, m di w. M prese. M ap vini, m pral dèyè yon bagay la. Ok. Oh oh. Ya vin jwenn ak sa w di m nan ankò cheri. Wè cheri, si w retire m nan mizè Ayiti, m ap kontan anpil wi bebe. Bebe, ye ba m vini pou m fè sa. Ya, m renmen w tou chouchou. M pa vle kite mwen nan fè sa Ayiti pa bon. Ah, wè, kòmsi cheri, m pa menm santi m ap viv vre non. M pa kwè m ap viv vre non. Cheri, fè sa Ayiti pa bon. Ou nan yon peyi, fatra tounen adrès. Ah. Cheri, m konn sa, w ap kite sa. Ok, bebe. Jan m di w la. Cheri, ban m di w ti pawòl. Ou konnen, si w konnen w pral lòt bò sa pou al fè tèt mwen gwo, tèt mwen deja gwo a. M ap kite w Ayiti wi. Ah cheri, M ap kite w nan lanfè, ou mèt kwè m. Tout konnen nou menm gason ayisyen, lè yo mennen nou lòt bò sa, n ap kite fanm nan nou pral pran yon lòt. Si w konnen w pral fè tèt mwen gwo, mèt rete wi. Oh bebe, mande Dye padon, poukisa m ta fè yon bagay konsa? Byen ok m tou di w sa, Non cheri, pa gen jalouzi cheri, pa gen jalouzi. Wè nou pral tèlman byen pase cheri. Pase vye tenten Ayiti sa. Ah. M konn sa. Wi cheri, sa vle di, gad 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 ti zye w. Ou menm ou gen tèt tou wi, e pa sèl mwen menm. Tèt kot tèt la cheri, tèt ou pi gwo bebe. E pa vre cheri. Ah tèt ou pi gwo cheri. Ah bebe. Ah si w kontinye a bagay tèt sa, m ka di w sa Kasawòl te di bèf la. Cheri kòman sa? Ah kòmsi jis pou blag bebe. Ban m di w ti pawòl. Kisa? But ou konn sa m ap fè pou ou? Se ke w pa ka di m sa Kasawòl te di bèf la, m prale bak, dayè m p ap rete. Epi mwen m ap kite w nan lanfè sa, ok? Oh cheri. Ah yon ti blag m ap fè avè w bebe. Ah e blag m ap bay. E blag m ap bay cheri. Pa fè m sa non. Ah baby, oh, Pa fè m sa. Sa w gen la cheri? Pa fè m sa. M konnen w toujou ap fè blag sa. Tande, tande, m serye wi. Ou wè toutotan w pa di m sa Kasawòl te di bèf la. Ah baby, sa w gen la? Tande, wè mwen menm jan m ye la, m gentan prè pou m kite w. Dayè m ap tounen bak depi w pa vle di m sa Kasawòl te di. Ah yon lòt nèg ou te gentan gen cheri. Sa w di m? Ah yon lòt nèg ou te. Bon ti blag m ap fè avè w, m pa. M ale, ou gen 24 èdtan pou di m sa Kasawòl te di bèf la, ok? Wi cheri. M ale, m ale, al chèche konn sa Kasawòl te di bèf la pou vin di mwen. M pa konn sa l te di bèf la cheri. Kote m pral jwenn Kasawòl pou l. M ale. Kèt. Woy! Eey! Pou m ret nan lanfè sa toujou? Ala kote m pral jwenn Kasawòl pou l di m sa l te di bèf la la? Chyen. Bay flou. Zanmi mwen ye. Anfòm wi. M ap vin anlè a m panse on mal chat wi. Tande pa yon sa menm tande. Kèt nan tande non men non bagay m ap mande w la menm. Yo di nan lavi a, lapè nou gason se pou tout gason menn. Monchè, mennaj mwen apèn antre la menn. Se ou menn, m gon pwoblèm ansanm avè l. Nan pale anpil bòdè, m di m di manzè konsa m ka di l sa Kasawòl te di bèf la. E m pa konn kisa Kasawòl la te di bèf lan vre. Manzè di m konsa, si m pa di l, l ap kite m bòdè. Li di menn m ap chèche rejwenn ansanm avè w la menn. Èske w pa konn kot Kasawòl rete menn? Non, tankou sa w di a, e bagay maledve wi. M konnen kot Kasawòl rete, men kay la lwen. Gadon tenten. E yon nèg ki pa fasil a twouve. Enben, ou pa ka al montre m kote l rete menm? M pa ka mache, pye m ap fè m mal. Gadon tenten. Misye sanble a mal chat la vre wi mesye. Pwoblèm mwen salop la. Pa dekwoche. Kòman nèg ye menm? Monchè yon bagay m ap mande w la wi menm. Silvouplè ou pa konn kot Kasayòl rete? Ah nèg wap dim nan frè sou televizyon sèlman m wè misye m pa konn si l Ayiti si l lòt bò m pa konn okenn ide frè. Ah kyèt menn. Anben ok mèsi zanmi. Pa gen pwoblèm. Depi w wè Jimmy di w li renmen w bebe, ou mèt fè m konfyans. Zanmi m, zanmi m, zanmi m. Tande w, eskize wi cheri. Zanmi m. Frè m, yon bagay m ap mande w wi. Sa w ap mande m nan? E silvouplè. A ou sa w mande m twò fò. Gade yon tenten, m ap mande nèg la yon enfòmasyon. W ap mande m yon bagay epi w ap ouvè kò w sou mwen konsa. Ah, ou pa gen tenten sa pou w di m. Ban m enfòmasyon an. Non, Kasawòl m bezwen wi, men nou pa ka fè m wè l. Anben, si e konsa pou w pale. W ap bat mwen? Mande w yon bagay w ap fè makak. Ta m fè tatou menm nan figi w la. Ban m di w kote l ye. Lanmèd! Ou! Men, y ap fout machin nan kraze w devan. Fè m rate pati a. Wouy, zanmi m, zanmi m, zanmi m ede m, m pèdi vwayaj la. Zanmi m pèdi vwayaj la. Monchè, yon fanm m genyen menn, fanm nan vin chèche m Ayiti, m di fanm nan yon bagay m pa t dwe di l. M di fanm nan m ap di l sa Kasayòl te di bèf la. Fanm nan di m konsa depi m pa di l sa Kasayòl te di bèf la, l ap fout kite m. E m pa konn kisa Kasayòl te di bèf la. Woy! Baz, m pa konnen l vre non, men m pa kwè yon bon bagay non. Woy! A vre? Li pa t di nou bon bagay? Sa l te di? Sa l te di? Monchè, ou konnen m a Kasayòl tout tan vre, m pa janm gen chans mande l bagay sa menm. Ann ale w al, ou pa ka montre m li. Sè sa, m konn kay misye, m ap jere w misye. Woy! Ann ale, ann ale, silvouplè, mezanmi gade kote m pèdi w pati. Yo, pa fè tèt cho, pa fè tèt cho. Ou te di l pa di nou bon bagay. E bon bon bagay, m pa kwè bon bagay. Ann al non. Ann ale, ann ale, ann ale, monchè. Monchè, men gason ye menn. Oh, sa k pase misye la menm? Ah, ou pa kapab, ou pa ka di ou pa kapab. E ou k ap mennen m oubyen mwen m k ap mennen w? W ap bat mwen? Ann ale, ann ale mwen. Ah, monchè, ah, monchè, ah, monchè, pa fè sa non. M pati m ap pran non. Sa misye di la? On sèvis m ap rann ou menm. Ah, ann ale menn. Ah, ah, mwen rayi mande Ayisyen sèvis. M ka pa rayi Ayisyen la. Ann ale. Tèt peye nèg la la pou li fè travay la la pou li pa janm fè anyen non. Kèt. Pa ka kite kay la konsa. Fè travay. Alò m te bezwen kenbe kabrit la m pa ka kenbe. Mèsi patizan, ou mèt tounen. Oh. Ah, ou mèt tounen m di w. Ah, m fò. M bezwen Kasawòl tou papa. Ah, ah, ou mèt tounen, ou a retounen kote l pou ou. Oh, oh, oh. Kasawòl, Kasawòl, Kasawòl. Mezanmi frè m salye w. Sa w gen la, w gen lanmò? Mezanmi, pi rèd ke lanmò. Monchè Kasawòl, ou konnen nan peyi isi, lè yon moun di w li pral pati avè w, se yon gwo bagay. Monchè Kasawòl. Manman w? E pa manman m, yon ti fanm te gen, ki te, wi, ki te lobo, l antre. Nan pale anpil, men l antre pou l tou pati avè m. Laba wi. Ehe. Men nan pale anpil avè l, fanm nan di m yon bagay, epi m di l konsa, si l ap enmède m, m ap di l sa w te di bèf la. Kounya la fanm nan di m konsa, si m pa di l sa w te di bèf lan, l ap fout kite m. A men l deja kite w wi. Kyèt! Kasawòl, sa w te di bèf la? M di w l deja kite w. Sa pou m di w sa m te di bèf la? Enben, a di m li non pou m ka di l li. Fè w jan non, delivre m non. Ban m di w monchè, ban m di w, yon tifi pa ka pou tèt pou l bezwen w pati, w deja wè l pa t ap pati avè w. Pase mwen menm m pa ka di w sa Kasawòl te di bèf la. Yon bagay ki pase vit detan mwen mawon bèf. Bon sa bon, sa se bon mwen menm, sa rete sekrè mwen menm avè bèf la. Ah ou fout mouri deja. Wè cheri, m tèlman renmen lè w ap ayayay, gon jan w ban m love la de tout lari. Chéri. Tu n'es pas timide. Kòman pou m timid? E ou menm sèlman m gen e m pap janm twonpe w. Ayayay, wey, wey. Jésus je vais te louer en gloire pou fanm sa w ban mwen an. M tèlman renmen w bebe. Se vre? Pa kwè m ap janm ka twonpe w menm yon jou non. Men pou m ta kanpe devan yon moun pou m ta pran moun ap ban m pawòl. Cheri, m fè kè la, m fè kè. Ou fout di m twòp. W ap bese fatige w cheri. Ou mèt kwè nan mennaj ou cheri. Ou mèt fè m konfyans. Ou di m twòp bèl pawòl. Wi cheri, ou wè m lè m wè. Oh kalezo! Jiji a, oh lòt. Non, sa. Tonnè kraze m, Jiji. Tale, kale zo, monchè. Jiji, sa lontan, wi. Wi, se sa lontan, Kalezo, mezanmi. Kalezo. Tonnè kraze m, Jiji. Kalezo, n ap pale, men, n ap pale, yeah, yeah. N ap pale. E nèg ki gen, e pa tout menm jan, e nèg ki gen respè pou fanm. N ap pale, yeah, yeah, yeah. Yes, n ap pale, yeah, yeah. Li lèd. Yeah. Twò lèd, oh, rasis sa. Eh, yeah, babe, so, gade kote pil fanm la, mesye. Epi, ala kwa wè mawozo a fè fanm nan konfyans, wi. Kèt, pran la, ban m rive la, ban m rele misye. Cheri. Ou pa bon sou mawozo a. Oh, pa bon. Bon, m tande lè bo a pati pyout, pyout, pyout la. Ou tande pou pa di anyen. Kot bous la? Bous la gentan rive lwen, wi. Ou pa. Cheri, ou brasè, ou brasèz. Kèt. Kisa pa m pa t anrejistre nimewo a sou telefòn nan? An, ok, m te mete l nan kat. Woy! Kòb Jak la pèdi! Ou di ou gen vwa atis, e mwen k atis wi. E misye, e mwen k atis la wi. Ok, nou pral pran yon mizik ki hot. Kòmsi nou kòmsi ka vide sou li. Gen bagay, n ap pran gen bagay la. Gen bagay, wi, gen bagay ou chwazi? Ah, mwen di w. Ou prè pou gen bagay la? Yeah, ah, non, m ap Yani. W ap Yani? Yeah. Kèt, bon, bon, bon. Bon, e nan Kenya m pi fò. Ok, nou pral lese ale. Mwen pral, an wa, ala, bon. Bon, m di w e mwen k atis la. Ou mèt ale, men. Ok. Bèl fanm koulè kayimit epi men lajè dada l. Fanm sa si li ta mande m lò ak dyaman m p ap may. Pa kè si maten midi swa li ap ban m bil. Zafè si tout zanmi mwen ap trete m de enbesil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. La e koupe w, koupe w, koupe w. M pral kraze. Wè sa tranble, koupe w, ale. Ale papa. Gede gede blessing. Sin nan se ni non. Yeah. Gede nan fwet sa sa nan men. Ou mèt kaka, ou mèt kaka. Ou mèt fout kaka. Messi. Messi nan Messi non.